Soumoun, ti chen, se ou menm soumoun. Pito e mande w te mande wi. Kounya m ta bezwen mande e nou menm nou panse m ta pral mande? Enben nou pa gen respè pou nèg Gonayiv. Alèz, nou bay nèg Gonayiv yo respè. Nan fè masisi, nan moute bourik, nan kase kadna, nan fè visye, nan vòlè chodyè, nan vòlè pat pou yo bwose dan yo. Menm si m te pase krèm. E nèg a kòb wi pase krèm sanwont. Kounya la, jan figi w make tout pwoblèm peyi yo, ou gen kòb pou achte krèm pou douko? E rès krèm dada yo wi k ap rive w. Si figi l make tout pwoblèm peyi a, e ou menm, figi w make w ap fè bwe, ou sanble ak sa. Jan figi w ye la, mwen ba w defi vin Pòtoprens pou w wè si n pa fè bwa kale sou ou. Kaka dyab. Mèt pase w doum krèm, ou pa fouti chanje koulè. Ou gon koulè izole. Mwen menm pito m ret koulè nwa dan m blan. Ou menm fò w chache konn ki koulè krèm wi k ap bon pou dan blan, paske m wè dan w prèske menm koulè ak may moulen. Kounya tèlman nivo level masisi a rive nan Gonayiv, men kounya Jovia lage kòl nan siveye dan nèg Pòtoprens. Kounya ou kite siveye nèg ki bo gason nan Gonayiv. Pa gen pwoblèm non si se manman m te ponn. Ou menm ou pa konn ni manman w ni papa w, genlè se yon loray ki kale w. Kounya la w ap di loray ki kale m. Ou bezwen pou m pa gen papa menm jan avè w? Ou menm yo tèlman pa konn papa w, se an kachèt y ap mennen yon ti ankèt sou manman w pou yo wè si l pa t fè tankou mari a Jozèf. Madam Jovia, jan m ap gade w la gen papa tou, ebyen gon ti chen bò lakay la, l ap vin papa l kanmenm, m ap di l pa dekouraje. Si se an kachèt y ap mennen yon ti ankèt sou manman l, li bon. Ebyen, se gran jounen y ap mennen ankèt sou manman w pou konn kiyès ki papa w. Yo tèlman pa ka jwenn kiyès ki papa w, se chak nèg ki reziye yo, bay yon ti bagay pou yo konplete, pou yo bay manman w pou yo ka okipe w. Ou ka pran foto Jojo fout li sou vwazon rat wi. Ou menm se kontra ou pral siyen avèk moun ki fè krèm yo. Paske w wè figi w kòmanse sou krèm 7 mirak yo. Jan m ap gade w la ou tèlman lèd, a bon degre se foto y ap pran pou yo poste sou chak grenn bal yo. Wè monchè, bave ki nan bouch ou ka fabrike ARN. W ap chache parèy?